vini. Fò yo kestyone kote w te ye, kijan w fè la. Lè federal, lè zo pwason rive, epi zo pwason, premye kontak li fè, premye kontak zo pwason fè, tcheke ti fanm. De ti fanm, de ti medam yo di konsa, y ap tcheke, y ap tcheke twa lòt pou yo. Yo bay nèg yo de twa ti espas epi, men sa k di yo se ke de nan fanm yo se antèn. E nèg yo bay fanm yo 5000 goud pa jou. Bon, gen yon nèg menm m pa konn si e malad li te malad, li di gen youn nan medam yo, ti medam yo li menm, li pa nan prezèvatif. Boukante lapawòl. Pa nan prezèvatif, pa gen bagay konsa. Bon, misye te fache eksetera, sa se afè pa misye. Men sa k pral pase, Zo Pwason rele Miskaden. Mande m kote l jwenn nimewo Miskaden. Li rele Miskaden. A e pou ou n vin nan zòn nan la, m tande w ap pran pòz baw eksetera, m pral fann ou. M pral manje w e pou ou vin nan zòn nan la wi. Miskaden di misye, o pou mwen w vin nan zòn nan? Kote w ye m vin jwenn ou? Epi l fèmen telefòn. Epi Miskaden ranje kabann li. Nan 5 nèg yo, Miskaden gentan jere 3. La gestion de ces gens, sa vle di, jere a vle di egzakteman sa l vle di. Misye jere 3, epi nan demen l konprann 2 lòt nèg sa yo kay 2 lòt medam ki rete yon bèl distans, byen lwen. Men yo gentan monte tout estrikti yo pou y al manje misye, tout planifikasyon gentan fèt. Men ban m klè avè w tou. Nou gen 2 komisè gouvènman anndan peyi an. Boukante lapawòl. Nèg yo pa egare vre. Nèg yo tcheke tou. E pa panse m ta di w ou pral wè nèg ala yo wi. Non, pa fè sa. Dayè, ni Richemond, ni Muscadin, 2 nèg Sid, gon bagay ou pa menm bezwen al eseye fè menm la, al ofri nèg sa yo lajan eksetera. Bon nèg sa yo pa gen eta dam. Ou konn wè gen de komisè ki bezwen frechè, chache lajan. Nèg sa yo pa gen, bon, ou wè Richemond? Bon Richemond mennen operasyon a sandal. Ou genlè panse ou pral pran komisè m nan? Richemond mennen operasyon a sandal. Muscadin dòmi chak 7 jou. Misye dòmi chak apre 7 jou. C'est un contrat clair. M ap met sekrè w deyò tou. E chak setyèm jou misye dòmi. Alò gen de bagay ou pa menm bezwen eseye fè menm. Misye dòmi chak 7 jou. Ou wè se senp konsa? Epi misye fin manje 3 nèg yo. A 11 è di swa, misye pale a direktè depatmantal la, la nou nan dimanch swa. Tout estrikti gentan met an plas. Epi, 4 è di maten, nèg yo debake. Men gon polisye k fon erè. Gon polisye k a Muscadin k fon erè. Gen youn nan nèg yo ki gentan chape poul yo. Epi, y al tonbe sou zo pwason. Gen 2 medam ki la, nèg yo voye medam yo ale. Lobjektif se te 5 nèg ki ale, gen youn ki sove, gen 4 ki tou ret nan Nip nan simetyè la. E pou enfòmasyon w si w pa t konn sa, gen zam ki sezi. Radio Mega. Men sa se zam pakè. Oubyen sa se zam prefekti a. Et je vais vous dire quelque chose. Si nèg ki nan pouvwa vle revoke Muscadin, ke yo revoke l. Dayè sa p ap deranje misye. Si yo vle revoke misye, revoke l. Men pa janm pou yon segond eseye menm mande misye pou l chanje. Pa eseye mande misye sa. Paske se nan misye li ye. Si w rive nan sid, y ap di w misye yon nèg konsa li ye ki pa dakò moun fè moun abi. Èske w konnen gaz konn ap bay nan yon ponp gazolin nan Miragwàn. Èske w konnen moto yo pa gen dwa vin anba ponp la? Ponpis lan ap fè gaz pou chofè moto a. Lè chofè moto sa fin fè yn gaz, l ap kite ponp lan, l soti, lòt la ap antre. Èske w konnen yon nèg pa ka gen gaz nan ponp li pou ke l di l pa genyen? Non monchè, Muscadin ap vin verifye ansanm avèk nou. Èske w konnen si gon moun k achte yon doum gaz epi l panse l pral fè mache nwa avè l, Muscadin ap vini bò kote w, l ap rele tout chofè moto yo, mesye pran liy, epi w ap vann gaz la nan pri ponp epi l remèt ou kòb ou al lakay ou. Hum? Enben ta gen dife k pran nan ponp nan Nip, pa gen bagay sa. Chof, afè moto vin anvayi non. Chofè, liy nan deyò, se grenn moto, pa grenn moto k ap antre. Misye pa bezwen la non. Misye pa bezwen la. Menm jan, m ap gade yon bagay ki fèt dènyèman Kanada, te gen yon tònad, epi pa gen kouran, limyè pa fonksyone. Men se kòmsi w wè limyè fonksyone, moun yo konn sa pou yo fè a. Se prensip arè a k fèt. Pa gen goumen ni pote boure. Se de moun ki tou konn jan l. Enben Miragwàn se konsa l kòmanse ye. Kijan fè yon nèg gon motosiklèt, li pral ka yon moun nevè, uitè, dizè, onzè, minwi pou nèg rale yon zam sou li a pou pran moto a? Ki kote? Ki kote? Ki kote silvouplè? Mwen pa gen kòmantè kontrèman yon bann moun. Paske m te tou senpleman konnen m pa nan eta de dwa. Donk sa vle di gon blòf m pa ladann. M pa nan eta de dwa. E pa gen okenn òganizasyon ki di y ap defann dwa moun ke m pran o serye nan peyi a. M konnen dèyè lajan nou ye. Se sa n fè pou n viv, j'ai aucun problème. Men pa maske moun. M ap reprann pou nou, pa gen eta de dwa. M pa konn si Juno pare pou l fè moun yo konprann kisa yo rele eta de dwa, ki eleman 1, 2, 3, 4 pou yo di nan peyi sa a oubyen nan anviwònman sa a, gen eta de dwa. Tout à fait. E vwala, e Henry fè yon bèl.